Shirley? Ban m kanpe, pitit. Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? Olye pou w vin bo m w ap pale anpil, ou pa kontan wè m? Li fè m ri. Pou m vin bo w, si m pa kontan wè w. Jan m wè w vin tou chifonnen sot anba mal chyen w yo la pou m te kontan wè w, ou kite lakay mwen, ou fè tout jou sa deyò, kounye a la, ou parèt la menm malèt ou m wè w pa ta de mwen. Talè, w ap vin la pou di mwen èske w vin rete la ankò? Rete m vin rete? M pa gen dwa, m pa gen dwa pou m vin rete isi a? E pa sò m ye, e pa ti sò m ye? E di m vin la, w ap pouse m? Eskize m sè m, m pa t konn si w te gen dwa isi an. Kout jan w konnen se ti sè m ou te ye, e pou w te leve dèyè w. Cheri, sa w gen la a? W ap pale fò konsa a? Ah, cheri, e pa vye Chèley a m wè ki moute la, m wè, mwen k ap vin salye m o si m pa t kontan wè l. Genlè e Chili l te sòti, enposib, m tande si m pa t kontan wè l. Pale avè l non cheri. Pa pale avè l pou m konn ki kote l pral antre. M tande l gen dwa isi an. Shirley, ki bò w te ye? Oh oh, cheri sa k pase la? Oh, se ou pou m ta mande? Ou just pale a Shirley la m wè l ki pe w li moute. La kounye a se ou k pral di m. Men cheri. Li di m li gen dwa la. Li pa l parèt la l di m li gen dwa la. Men cheri, pale avè l kè pou konn sa k te pase l, ki bò l te ye, ok? Pa ba l presyon, pa rele sou li, konprann, pran ak tout sajès ou pou fè eksplike w ki bò l te ye. Epi pou mwen pale avè l non cheri. M ba non cheri. Cheri, m pa konprann. Ou fè de jou an jou w ap pi bèl. E m pa ka konprann ou ditou. Fason w abiye, pa di m se kanè w ap kraze pou w fre e taki mò w ap fre la non cheri. Gen yon bagay ou pa di tou cheri. Poukisa w pa di se ou menm ki sou kè m ki fè m konsa? Oh Lord! Ou bèl tou, jodi a ou bèl anpil. M renmen sa. Ou jwe tenis sa? Enhen, mwen ki achte l pou ou. Vwala. Ou resi mete l. Ebyen cheri, al kot sister w non. M ap tann ou la. W ap sòti? Non cheri, m ap tann ou la. Oh! An pasan, sonje toutalè nou gen pou al nan otèl la. Ok cheri, nou prale. Nan Momine otèl la wi cheri. Wi bebe, m pral fin pale avèk Shirley. Enben dakò bebe. Dakò cheri. Ok. Pa di anyen non, m la. E pa m pa janm tande w. M la, m la, poze m, poze w, poze m. Cheri, m pa ta lage m konsa. E kòd la pran w pitit, m pa lage w. M la, gad ap ou, trè bèl. Poze w, m la. M anbrase. Ok, an pasan w ap poze poze. Bonswa bèl demwazèl. Bon, sa vin la. Non pa m se Djibla. Wadlin. Antoulèka, zanmi mwen pa gen menm atitid avè w non. M pa konprann. Pa n ap pale nan zòrèy. Wadlin, relax non. E pa anyen non. Men li menm ki bòs mwen an. Bòs ou? Bon, e pa bon w ap fè? Donk, tou fè ansanm? Ansanm? Pitit mwen nan se sa ki nan di. M pa konn sa l te di. Bon, byen fèt. Mennaj li gen dwa ba l pwoblèm, li konnen li gen pwoblèm ak Mennaj ou? Mèsi Clément, tout montre yo bèl. Ou menm ou toujou bèl. Men tanperaman w pa bèl. Ou gen dwa bèl la, men tanperaman w pa bèl. Kote w ap la? La, l ap frèt. Ben, m ap tann ou biwo kote nou te wè a. Anben, pa gen pwoblèm. Anben, m pa pou zanmoun lan non. Byen pou di. Tanperaman zanmoun lan pa bèl. Ok. M ale, e toujou bèl. Orevwa. Oh, sa k ap fèt? Ou menm Mali pou m rele la. Gen ale nou konn nou pa fè bagay yo nan lari a. Konn kijan bagay yo. Ann koze la non, ann koze. Yo, m gen tout misyon pou ou. Wè pou misyon avan ya m te gentan planifye avan m te gentan fè tout bagay. Gon demwazèl ki fon frekan ankò, so m gon kòb pou li. Kòb la e 10 000 goud. M ap ba li, m ap ba w tout done l, lè m fin ba li l, w ap pran l nan men l epi 50 50. Sa w panse? Men bòs mwen menm k ap pran sa, l ap 55 45, sa w panse? Deja pou youn menm, ou ka wè m fè w anpil kredi. M livre konbyen kòb m ba ou men misyon, yon misyon ou poko menm kòmanse. Si m di w sa, ou ka eseye konprann menm, sa 5 pousan pral fè pou ou. Yo, w ap kontan travay avè m wi menn. Ou pa tande pale de Mickey menn. Ou genlè pa gen radyo lakay ou vrèman. Yo, di m sa w ap fè menn, si w dakò, nou tou pase akò a la pou m fè dil la. Paske demwazèl la manzè frekan wi. Manzè frekan anpil, anpil, anpil. Ou konn sa m di w la? Ay di e pa yon misyon k ap fasil. M gentan konn sa menn. Men m gentan wè kran w, jan ke menn w ap bouje menn. Yo, m apresye fason w kanpe a menn. M gentan wè tou w ka fè travay la menn. Yo di m sa w ap fè menn, sa w deside, epi n ap fè l yon fwa. Yo, bòs mwen, pou m ap fè sa a, men m pa konn fè sa pou lòt moun ankò non, frè, ou konprann? Paske kòb li ye, frè m, si mwen sèlman ou ka pou mwen kòb mwen, frè. Ebyen ok, frè, sa pou ka ban m foto a kounya. Ye, ban m di w. Ou konnen, a nèg m ap fonksyone yo, gen nèg ki fè grandi l deja, ba yo enfòmatize, gen ris m pa ka pran. Ou wè ti telefòn sa, li gon sim sou li. Sèl mwen k konn nimewo a. M ap on nèg ba w on grenn apèl, m ap di w men ki bò m mete ni kòb pou misyon moun w ap elimine an, ni tout enfo de demwazèl lan, epi apre sa w ap kase sim nan, anyen p ap fèt sou li ankò ok baz. M ap remèt ou l, e li menm k ap pèmèt tout travay la reyalize. Kèt men yo shit bòs men, ka esplike men, bon bon ki kalite fout ap mennen menm men? Konn tout bagay yo men. Sa pase menm, men e pa yon cho non, kòm m wè sim nan ladann potko mete l sou li. Men lè nou rive map mete l sou li. Bagay yo pa fasil. On ti bagay resan nan mòn. Eben, on fwa, m ap pale. Respè. Yeah. Comme nous disons. Yeah, man. Sa jan w ti kontan sa ou menm? Bòs mwen. Bòs kisa? Woy! Bon bòs se Etazini. Oh! Jan ou plat fre, bòl gran anyen non. Lajan fè w wè l fre, pa vre? Sûrement genlè twalèt ki nan je w ou pa byen wè. Piga e renmen w renmen l lan ki fè w ap di sa. Renmen menm! M koute trè chè, ou konn sa? Konnen m abiye chè. Ka rive. Konnen. Apre sa tou, e li menm k ap ban m kòb pou m vire wi. Kote l ye? Sa l ap fè? Bon, poze l kesyon. Zanmi m. Sa ka rive menm jan m zanmi l lan ou ka renmen l. Kòm yo toujou di, lè yon manman gon pitit fi atann tout lè kochon ka moute tab li pa jwe. Ou konnen m poko wè moute vrè w jodi a. Ou pran son afè wi. Ou bese tèt ou trè ba tou ou menm. Ooh, kounya m panse m asire m pou m al dèyè ba yo. Kòman w ye sista? M anfòm mwen e ou menm? M pa janm wè w. Oh, ou sneak leve w sòti ou pa menm di m. Bon sa w te ye la, w pa t janm dòmi. Se pa fòt mwen m pa t la. Antouka machè, m pa felisite w ditou. Ou pa byen fèt ditou, ditou, ditou non. Nou pa janm konn kote w ye, men se pa serye sa chè. Telefòn mwen te pèdi. Se pa fòt mwen. Ki mirak ou nan zòn nan? M sot kay yon zanmi m anba. Oh, ou gen zanmi w nan zòn nan tou? M vini, si w ta wè jan sè m nan akeyi m. Men an jwèt konsa w fè yon ti trèt avè l, ou te sipoze di l, ou santi w fè tout jou sa deyò, l t ap enkyè de ou. Kote w pral la ou bèl wi sis. Ah, ann monte pitit, n a pale lakay. Ebyen. M pa bezwen sòti ankò. Ok. Di m sa w regle menm pitit. Anyen pitit, anyen. M pase yon desanm blanch. M pa gen okenn zanmi ki mennen m okenn kote. Ah, ou menm ankò m te met espwa m sou ou. Bòs mwen. Bon, ban m di w, ou wè jan travay la ye la, li vin trè konplike la menm. Ou sonje sa k te pase dènyèman? Sa di m trè pa ka apwoche nèg la ankò. Sa di tout travay la pral repoze sou do w la. Kòman lavi ye la menm? M konnen w se yon fanm ki entelijan. W ap ban m enfo pa w yo, epi mwen menm m ap fè may mwen travay pou m bay yon rapò pou m jwenn lajan. Antouka, m pa gen pwoblèm non. Men, fò konnen e 60 40 lajan an. Ou pa konn sa w ap di a. M pa sou sa. Sa w gen la? Se pa 5 45. M a rele w m a ba w repons. Lòt 5 pou 5, pou m achte ti malerèz ki pa vo la wi. Menm pou twal mouye li pa bezwen w non. Tout bon? Fason l pale ansanm avè m. Serye? Enben, n ap gen travay toujou wi. N ap achte. Damn! Menm pou twal mouye li pa bezwen m. Manzè genlè trè frekan tou. M dwe jwenn yon travay pou m fè l peye bouch li. Ok, mwen mwen mèt vil la ki brase. Bebe. Apa nou bliye sòti a cheri? Oh, bon te di m talè n ap sòti, poutèt m chita la m ap tann ou. M ta antre nan manmi otèl la jodi a wi. Ebyen ou te di nou prale talè. Epi m chita la, m tèt mwen tèlman egri tèt mwen fè m mal. Paske anba chanm yo tèlman bèl, anfen, se yon bagay enkwayab. Mwen m ta renmen ale aswè a wi. M pa prale pou m vini non. M ap ret dòmi wi cheri. M pa gen pwoblèm m ap rete. Epi gon e sekretè la tèlman janti, Jorane, anfen, li janti anpil sekretè sa. Kòman w fè konnen l janti cheri? Ou konn al ladan l deja? M t al bwè de twa byè la cheri, la fwa dènyè cheri. Poukisa w pa t mennen m? M t avèk e e a Feno m te ye wi. Ah ok. M t al bwè de twa byè a Feno. Ban m di w cheri, an palan de sa, jan Tchène rantre talè a, ou wè nèg ki pi li antre a. Kesyon la, èske m mèt sipòte l nan kay la ou di mwens li te deyò? Bon, cheri se sè w li ye. Bon. Nou oblije asepte l, men il sifi ke ou pale avè l, ou pa konsa avèk menm vye fason sa ke l te gen konprann ou tout fwa. Sòti, pa fè w konnen men ki bò l ye, nou enkyè, tou sa, ou konprann, manman w ap toujou mande pou li, ou pa kapab ba l bon esplikasyon. Kidonk, eseye pale avè l, ou konprann, pou l aranje. Kòman manman w ye pitit? Ban m nouvèl sou moun lakay ou. Yo la. Mwen bèl madanm w ap fè ann ale. Ki bò sa? Oh pitit, ou bèl. Wi, lè byen pase. Ki pa sa pitit, ou konnen. Apre sa, di m sa regle menm. Anyen. Pitit, chita. Ou ta pou ban m zen. Oh, w ap lwen. Ban m zen an non pitit. Pitit, m al wè manman m. Manzè avèk yon ti nèg dèyè a, pitit. Sa k ban m anvi rete. Ban m moutre w foto l, pitit. Ban m moutre w foto l. Bagay malè, pitit. Hey! Oh, wow. E sa k ban m anvi rete. Epi nèg la gen lajan, pitit. Zanmi, gad yon ti diri 100 pay chèlè. Kòmsi w te konnen, pitit. Kòmsi w te konnen. Antouka, kenbe l fò. Oh, pa kenbe fò, pitit. An pasan, m te vin la wi pandan w pa t la, m pa t janm tande w, m te vin mande pou ou pou m wè si w la, bagay sa yo, m te vin jwenn li la, pa la bèl. An pasan, sa la, m wè pot la fèmen. Li la wi, li kouche. W ap rele m? Ou te bezwen pale ansanm avè l? Non, m ap jis salye l. M te konn abitye vin wè l la, men m pa t wè w. Kote tifi sa sot atrap mwen avèk yon grap la pitit, m pa gen anvi pale avè l. L ap pran a grap, men l p ap pran m a grap. Ah, ann pale pitit, li gen dwa anndan lè l sòti, wa wè l, wa pale ansanm avè l. Mwen m p ap rele l. Bon, ban m di w. Kounya la, ti nèg sa m wè li bò kay manman l, w kwaze l. Kijan w pral fè wè l la? M pa wè. Hey, e fanm yo di w wi. Ou pa konn tande pwovèb la di w fanm se rat? Yo konnen! Nou te sove pou Cindy. Sa w di a se vre wi cheri. Bon, ann pale deyò a. Ki lari deyò a cheri? Se pa ou menm mwen konnen li te la. Li gen dwa antre la nan fè bri. Non bebe, se yo de k ap pale deyò a la cheri. Li ka zanmi l lan. Ah, gade. Janm, janm, janm! Sa w di m la? Bonsoir les filles. Bonsoir. Bonsoir. Alò, kòman w ye? Anfòm, mwen ye, wi. Se fi sa ki ta pou fè w ap fè bri la. M menm tande vwa li. An pasan Majo, m te pi bezwen w pou m te pale yon bagay avè w. N ap antre pou n al pale. Al kite w. M ap vini cheri, m pral pale yon bagay avè w. Dakò M ap vini tande. Dakò sista. Chita pitit. Anmwey! Chita m pale. Sa k pase? Mwen m pa dakò. Nou toujou pa dakò? Nou ka fè yon ti renmen, sa pa anyen, sè m nan p ap konnen non. Epi, si w pa fè yon ti renmen ansanm avè m, tout sa w te fè yo, m ap di w tout. Pa sa stil nan may ou toujou, bagay renmen sa. Kòman l ta fè pa nan may mwen an? M renmen w. Ou byen abiye, ou byen kanpe, ou se yon bo gason. Kòman pou yon fi ta fè wè w pou l pa renmen w? Bon, ann fè yon deal. Sa m fè ou ban m lapè? Ou renmen ansanm avè m? Se yon bagay m ap chache anlè. M ta jwenn li atè, m ap kouri pran l. M p ap ka renmen avè w. Sa k fè sa? M p ap ba w manti. M pa ri, m trè serye. Wè pou n ka close ak dosye a, m ap ba w 2 grenn plimen epi nou fè sa. Pitit pa fè m ri. M pa bezwen plimen nan men w. M just bezwen renmen ansanm avè w. Ou ka toujou renmen ansanm avè m, sè m nan p ap konnen. Sa w panse? Sa w panse cheri? N ap renmen? Lè mwen jwe non lan, li pa bon, se pa panse l ap bon. Sa w panse? Oh, sa gen.